Bonsoir a tout moun kap gade video sa, jodi an mwen kontan pote video sa pou ou, ok, pou nou wè avèk mwen lè wap manje kòman pou debarase tèt ou sou tab lan. Non pa m se Wideline Vital, mwen se yon etiquette consultant e mwen se owner Queenima Enterprises. Jodi an, nou pral gade avèk mwen kòman pou debarase tèt ou lè w ap manje, ok? Lè w gen plizyè kòs, plizyè pla sou yon tab, kòman pou manje e desèvi, ok? Pou sèvè lan kapab vini retire plat yo sou tab lan. Mwen yon full table setting, ok? Donk la, mwen gen charger plate, mwen gen pla prensipal, mwen gen pla pou steak, paske m pral gen steak, mwen gen pla pou salad, e mwen gen soup. La, mwen gen kwiyè soup ki pou kont li. La, mwen gen ustensil ki pou salad. La, mwen gen ustensil ki pral manje steak lan. E la, mwen gen ustensil ki pral manje pla prensipal lan. E la, mwen gen ustensil ki pral sèvi pou desè yo. Ok, oubyen pou desè yo pral sèvi m nan. Ok, ann ale. Donk, mwen gen soup. Pa bliye m toujou di nou, lè n ap manje, nou kòmanse, ok, de l'extérieur, ok, vers l'intérieur. Mwen gen kwiyè a soup, mwen gen pou salad, ok, mwen gen pou steak, e mwen gen pou pla prensipal lan. Nou pral kòmanse ansanm avèk mwen. La se pou soup. Vwala. Ok, lè m fini, mwen depoze kwiyè lan an 5 è. Mwen depoze kwiyè lan an 5 è e mwen pase l sou bò dwat. Pa bliye ke yo desèvi nou sou bò dwat. Ok, yo sèvi nou sou bò goch e y ap desèvi nou sou bò dwat. E lè yo vin desèvi nou, silvouplè, pa pran pote bay sèvè lan. Nou just fin manje, nou depoze l sou bò dwat nou, sèvè lan ap vin pran l. Se djòb sèvè yo sa, pou yo desèvi nou, retire asyèt yo. Pa netwaye asyèt yo tou pou sèvè lan. Y ap just vini, yo demenaje asyèt yo, e y ale ansanm avèk yo. Ann ale. La, ok, mwen gen salad. Donk, let's dire ke m ap manje salad mwen nan stil, ok, ewopeyen. Pa bliye ke yo pa koupe leti lè yo sèvi nou salad, ok? Donk, mwen pran leti an, mwen pike fèy leti an, mwen plwaye l, ok? Mwen plwaye l, mwen plwaye l, mwen redui l nan gwosè ke m vle an. Mwen ka pike petèt yon mòso fwomaj ansanm avèk li e mwen pote l nan bouch mwen. Ok? M fin manje, pa bliye, mwen mete tou de sa yo la ansanm, mwen pase l sou bò dwat mwen. Donk sa, ok, se pou steak. Ok? Mwen gen steak mwen. Mwen koupe steak lan. Mwen koupe, mwen koupe, e vwala. Mwen pote nan bouch mwen. Mwen koupe, mwen koupe, e vwala. Mwen pote nan bouch mwen. Si mwen an poz, kòm m ap manje nan stil kontinantal, mwen depoze l konsa pou m ka pale, pou m ka bwè, pou m ka siye bouch mwen, ok, mwen just depoze l konsa. Fin manje, m ap just, ok, mete l nan pozisyon 5 è. Men pa bliye ke, ok, lam kouto an, li dwe ale sou bò fouchèt lan. Mwen ap desèvi. Donk la, mwen sèlman rete pla prensipal lan. Donk, kèlkeswa sa ou pote nan pla prensipal lan, epi, vwala. Ok, si se mashed potato yo ban mwen, mashed potato, silvouplè, li sèvi nan dèyè fouchèt lan. Pa bliye, nan stil kontinantal, dèyè fouchèt lan, se li menm ki konsidere kòm, ok, tèt fouchèt lan. Donk, se li menm ke yo mete diri ladan l, nan do fouchèt lan, se ladan l yo mete diri, se ladan l yo mete mashed potato, se ladan l yo foure tout lòt bagay ke y ap mete, ok, ki sèvi kòm pla prensipal e ou pote nan bouch ou. Donk, fòmèlman, lè w ap manje nan stil kontinantal, se nan do fouchèt lan ou mete tout bagay. Ok? Vwala. Ok? E vwala. Lè w fin manje, ou mete l konsa. E kòm se dènye pla a, ou just kite l devan w. Sèvè lan, l ap vini, l ap vin desèvi w. Ou pa bezwen ap clean asyèt, etc. Sa yo, yo pa make sense. Do not do that. lè w ale nan restoran, ok? Piga w fè sa lè w al nan restoran, piga w fè sa lè w al nan dine. Donk, si se kay yon zanmi ke w abitye avè l, si se kay yon fanmi, se yon lòt bagay. Men, al manje nan gran restoran, ale nan yon dine, ok? Piga nou ni netwaye asyèt, ni leve asyèt lan bay sèvè lan. Donk, se plas li l ap vini, l ap demenaje asyèt yo sou tab lan.